Non, avèk tout moun k ap gade nou la, m ap di bonswa tout YouTube mwen an, kòman nou ye, n anfòm? M espere ke n anfòm gras a Dye, e vwala, nou konnen deja se Christian Pierre ki rantre lakay nou. Kòm deja nou konnen l deja, ok? M kwè m gen anpil tan m pa t fè yon ti pale kòmsi de konsèy, bagay, nou konnen se nèg konsèy la m ye. Nou lage nan plizyè ti bagay, ou konprann, ti bagay sosyal yo, ou konprann, jis pou n kapab vrèman satisfè nou, ou konprann. Jodi an m santi e vrèman sou kè m, e pou m patisipe, pou m pataje dabò e ti mòso pawòl sa ansanm avèk nou. Sa ke m ap di nou, e alò n a eskize mwen si nou wè vwa yon ti jan, e pa okipe nou de vwa, tande sa m ap di an pito. Anfèt, sa ke m ap di nou, se konsènan de lòm. Pa fin e vrèman apiye w 100% e sou lòm. Rezon. Lòm nan pa janm fin dakò avè w 100% vre lè w wè l di w konsa ke li e avè w. Ou konprann? Alò m vle w sezi sa m ap di a byen. Anfèt, n ap pran egzanp e de yon moun ki swadizan Ayiti. E oubyen tou yon lòt kote, e petèt li ka se an Repiblik Dominiken tou, vin jwenn kounye a l ap travèse nan lòt peyi, epi li gen yon zanmi ki nan lòt peyi. Kisa? Lè nòmalman moun nan kòmsi ki dakò ansanm avèk li, lè li di l konsa, lè l rantre vrèman tout bagay pral tonbe dakò, l ap fè tout bagay pou li. Ou konprann? L ap ba l kote pou l dòmi, l ap fè tout sa k depann de li menm pou l ede l. E poutan, e poutan, e pa vre. Li toujou gon dènye kou anba men l. Li toujou gon dènye kou anba men l. Ba ou pa ta konprann. Alò m vle nou sezi sa m ap di nou an byen. E lòm nan li menm, alò m vle tounen bak sou sa m t ap di talè a, sou lè moun nan kòmsi ta dwe sot nan yon lòt peyi, vrèman l al jwenn lòt moun nan. W ap gade pou wè yon bon akèy li ba li. Li ba li l vre. Pou li menm li ba li l. Tout moun wè l ba l yon bèl akèy. Ou konprann? Kite 2 jou pase oubyen 2 mwa kèlkonk. W ap wè kòmsi ta dwe atitid moun nan kòmanse chanje. Èske w konprann? Alò, sa k pi rèd la, li fè l an ipokrit. Li p ap rele moun nan pou l pale avè l. Ou konprann? Se lè l swadizan rive nan vwazinaj la, oubyen l nan machin nan, lè a kòmsi li kite lòt la lakay la. Li ta met moun nan alèz, oke, m p ap kapab avè w ankò non. E se vre m te dakò ansanm avè w pou m te fè tout tan sa ansanm avèk mwen lakay mwen an. Men m vin rive nan yon moman, e m santi vrèman m yon ti jan jennen. E n ap fè yon jan, ou konprann? E kisa, lè w met moun alèz la, li pi bon pou li. Ou konprann? Li pi bon, kòmsi moun nan, l ap gentan konn sa pou l fè. Men ou menm ou kite moun nan kòmsi moun nan kite moun nan, l al jwenn lòt moun nan, l al fè ti pi sou li, l al pale, o sesi sela, manzè se, misye se bò isit, misye se bò laba, ou konprann? Pale moun nan mal. E kisa ou, lè l t ap vini an, avan menm li te vini an, ou te di konsa w ap dakò ansanm avèk li, w ap mete l, w ap fè tout sa li bezwen pou li, kòmsi w ap gade l lakay ou, w ap fè tout sa k depann de ou pou ede moun nan. E poutan se pa vre, ou konprann? Se ap lòm w ap viv. Ou konprann? Se ap lòm w ap viv. Alò sa m vle di nou pa la, pa fin apiye nou 100% sou yon moun. Pa fin apiye w 100% pou yon moun. Sou yon moun, eskize. Paske moun nan, li pa janm vrèman, vrèman, vrèman fè yon bagay vrèman ki, e sèl Bondye nan syèl la vrèman m kapab di nou, ki fè yon bagay kòmsi ta di w 100%. E l kòmanse, l toujou fini. Ou konprann? Souvent fwa w ap jwenn lòm nan, li kòmanse vre. Ou wè l kòmanse vrèman, waw, ou vin gon kwayans nan li menm. Ou konprann? E poutan pi devan, l ap lage w. L ap lage w. Li te mèt, kèlkeswa moun li ye a, frè w, sè w, kèlkeswa sa l te ye a, pa janm gen, pa janm apiye sou li 100%. Toujou fè yon efò, vrèman pou konnen, lè w rive kay moun nan, fè desann kay moun nan, fò met nan tèt, toujou met nan tèt ou, se travay w ap travay, Toujou met nan tèt ou, moun nan ap mete w, l ap vin mete w, li ka mete w deyò, li ka pale w mal, li ka fè tout sa k depann, tout bagay. Ou konprann? Toujou met nan tèt nou, toujou met sa nan tèt nou. Konprann? Toujou met sa nan tèt nou. Lòm nan li menm, li pa janm fè yon bagay vrèman pou moun satisfè vre. Sa vle di, premye avangou an toujou, ou konprann? Li toujou fè w kwè nan li. Ou konprann? Ou menm ki pa konnen, ou pa met sa nan tèt ou. Kounye a la ou menm w al apiye sou li nèt. Dèfwa menm ti kòb ou konn genyen, ou gaspiye l, swa ou gon moun kòmsi ou gen moun ou Ayiti, ou vrèman ki angaje w, ou voye l ba yo. Ou konprann? Sa vle di ou byen. E poutan, ou pa byen vre menm. Ou konprann? Ou pa byen vre. Alò, bagay la pa sèlman kòmsi n ta di w nan moun deyò non. Li nan moun legliz tou wi. Wi, li nan moun legliz. Lè nòmalman moun nan kòmsi n ta di w ou fenk parèt. Waw. Non, bagay la pa bon pou mwen non. Eskize, ou t ap wè bagay la pa yon ti jan nwa, se pa fòt mwen, se yon moun ki pase devan l. Wi. Dèfwa, moun legliz yo aji menm jan avèk payen an tou, wi. Nou pa konn sa? M ap ba nou sa klè. Mwen, m se kretyen m ye. Ou konprann? Se kretyen m ye, tout moun konnen l deja, m se kretyen m ye. Dayè, nou wè tout sa m fè. Nou wè tout sa m fè sou paj mwen an. Men m ap di nou sa. Premye kote pou chache ipokrit la se nan legliz. Se la w ap jwenn li. Wi. Nan legliz w ap jwenn li. Se nan legliz w ap jwenn li, nan legliz. Gade, ban m di nou. Ou wè lè w fèk parèt legliz la, yo gon akèy pou yo ba ou. Waw, ki san parèy. Wi. Yo gon akèy san parèy, gade yon akèy atache. Akèy an nò. Ou konprann? An nò. Ou konprann? Kite ou gentan gen 2 mwa nan legliz sa a pou wè. Oubyen yon mwa tou kèlkonk, ou konprann? W ap gade w ap wè akèy.